Bon, Kisa w panse de nou tout nou konnen kote bagay la sòti, nou pa, nou te gran timoun lè bagay la kòmanse. Nou, bagay la, ki bagay? Ki bagay? Kidnapin nan. Li lou wi pou l di. Wi. Se dènye bagay m te espere nan istwa pa nou, paske pa nou bagay nou te gen lontan. E bagay la vrèman kòmanse apati dèzane 2004. Nou tout konnen. So Aristide ou vle di? Kòmsi ou vle di se Aristide ki vini avèk Non, non, se pa sa. Mwen pa lonmen non. Li bay, li jis bay. 2004 la, kiyès ki te prezidan? Wi, men 2004, se Aristide ki te prezidan. Yo, kalma, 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 kalma. Se sa k fè mwen. Non, men fò l fini. Li jis bay yon ane, li pa di kiyès. Se de kidnapin n ap pale. Fò l di egzakteman. Tande nou, mesye. Kite, pa tande. Wi, pa kite l pale. Sa w vle di menm? Tande, tande, tande. Ou konnen sa k pase, si nou pa antre, nou pa chache sous pwoblèm nan, ki kote bagay la te kòmanse, nou p ap janm jwenn rezilta sou li. Gen yon pakèt bagay nan jounen jodi a n ap pale, m wè yon pakèt nèg ap pran pòz yo inosan, yo bay yon pòv, de seri de pòv malere pote bagay la. Gen yon pakèt lòt moun ki vin eritye de bagay la. Men bagay la te kòmanse depi vè lèzane 2004. Kounye a la, gen lòt moun ki eritye ki vin. M gon kesyon pou ou. Le fèt ke ou di konsa ke bagay la kòmanse an 2004, yo ap lage l sou yon bann pòv malere, dapre ou, ou menm, pandan, pase w ap chache orijin, dapre ou, jan w di l lan, sanble w gon soupson kote l sòti? Mwen pa gen soupson kote l sòti. Moun sa yo ka fè lè malere yo ye. Nou tout konnen, tande, mwen menm, mwen menm, m pa gen enterè pou m pè okenn moun. Dayè, mwen menm se egzile. M pa pral Ayiti. M pa pral Ayiti, kote m ye la, yo pa ka Non, men sa Ayisyen yo pa ka di yo pa pral Ayiti. Non, non, men la polis ap akize moun tou. Men si m an egzil, kòman m pral fè? Depi w egzile, ou pa. Se an egzil mwen ye. M pa pale avè w de Ayiti paske se yon egzile w ye. Non, se okontrè, se pou ta. Non, m pa gen enterè m an Ayiti. Men mwen egzile. Ok, m fini avè w.